Messieurs, mesdames, shooters, bar and grill. Oui, s'est trouvé à Fontamara 43 dans cet endroit. Même la lumière de l'obscurité brille, Tasso fut invité. Et nous sommes arrivés comme quatre rois. Dans ce bar à talent l'école pour dire qu'il y a bien des talents à l'école comme Jacques Brel, Lara Fabian. Elle était belle comme la belle, moi fus la bête. Comment m'approcher d'elle? C'était vraiment ce qui m'entête comme enquête. Ce que je mène fut cette randonnée. Les raisons pour lesquelles les femmes sonnaient puissent être lues dans ses yeux. Et je me suis rendu compte en ce moment même, putain, j'éjacule des vers. Du moment que je ris mon poème, j'éjacule des vers. Du moment que je ris mon poème. Vague, rime. Epi madam nou kòmanse met may sou mesye a. Nan met may, met may, yo di nou, ebyen ok, ba nou kòb la pou n al achte. Epi yo ba nou kòb la, n al nan Colmar. Pandan nou rive nan nou pral rive nan Colmar la, nou di, ann tcheke kòb la pou nou wè. Lè m gade, m wè e fo kòb, pitit. E mesye yo pran de telefòn nan, yo kenbe l, yo tou pran telefòn nan. Pitit, mwen m pa konn kijan pou m fè pou, pase mafya nan Sendomeng sa yo twò rèd, m pa t panse si bagay la e konsa l te ye. Mwen menm avèk ou zanmi. Yo, Piti, m pral fimen yon grenn sigarèt la, w konnen timoun ou ye, men lafimen an p ap bon pou ou, tande. W a tcheke m pita, tande. Ok. M ap kite 50 goud pou ou. Ou tande, frè? Yeah. Enben ok, patnè. Se pa dat m ap tann malkadi la non, menn. Pitit, ban m nimewo w. Ban m mete pou ou. Paske mwen menm kou sa m pran mwen menm. Jodi a e wikenn. Anbyen ok, jodi a e wikenn li ye, fòk m al bwase, m pral chache zanmi m nan pou n al bwase. Rele m pitit pou m montre w kòman w bay vakabon prensip nan. Enben ok pitit. Dakò madanm. Oh, gade yon bon grenn. Sa k genyen gran jè? Ah, sa k genyen menm? Sa k genyen menm frè? Ah, depi sou jan m wè w la, la kraze w pral kraze lari a la. W ap jwe kwe menm. Bon patnè m, bon patnè m m ap tann la. Se modèl bote nan je limanite. Di m non, kòman tout bagay? Bon, ou konnen pastè la, l ap bay kou. Ok, ok. Kòman kou a menm? Èske ou pa resevwa Bondye nan lavi w? Bon, Bondye a papa, n ap resevwa li, men ou konnen bagay yo nan Sendomeng, fò n bay kou, fò n frape. Ban m di w byen. Ou konnen pawòl Bondye a men kisa l di nou? Li di, on moun ki pa resevwa pawòl la jou sa a, o dènye jou a yo pral lage w nan dife a. M ap swete w resevwa Bondye kòm chèf ou, epi w p ap manke anyen ankò. Bon, m ap ba w manti pas chèf la, m tou mache avè l, m tou chèf tèt mwen, papa. Ban m di w, ou konnen sèl chèf ki genyen se anlè a ye. Se te mwen menm, mwen t ap di w vin jwenn Bondye. Paske lakay Bondye gen tout bagay. Bon, pas, m p ap ba w manti, ba yo, e kou mafya y ap jere. Menm ou menm la, m ka konprann, ou ka konprann sa k ap pase nan moman la. Ou konn kòman Sendomeng ye. Cheri. Ah, pa moun nan pitit m poze madanm. E kote m ta prale la, ou m ta pral tcheke la. Pitit mwen. Pitit m rive la m jwenn on lòt mafya ankò pitit. Men on fanm wi sa ye. Pitit, epi m pran nimewo l, m di l konsa m ap rele l pou nou te pran, jodi a fò n al nan lari a pou n al bwase pou nou remèt kou sa pitit. Fò n remèt kou wi. Wi. Tout bagay ye, men se lakay Bondye ou ka jwenn tout bagay, si w pa vin jwenn Bondye, ou p ap janm wè ki bagay Bondye. Monchè, ou konnen m fon ti prese la, m panse yon pwochèn fwa n ap kwaze. Jodi a, si w wè m kapab kanpe w pou m di w kisa k gen nan Bondye, se te mwen m t ap di w pou kanpe la pou tande kisa m ap di w yo byen. Paske an mwen m ki kanpe la, m pase anpil eprèv nan vi pa m, paske m potko konprann Bondye. Vini m vin jwenn Bondye, m vin gen yon Bib nan men m. Mwen menm pou ki di w kisa Bondye fè pou mwen. Frè m, ou wè ou menm jodi a ou gen gwo cheve nan tèt ou, sèlman sa m ap di w, koupe cheve w, vin lakay Bondye pou w wè sa Bondye ap fè pou ou. Bon, tande pawòl la, m panse Bondye ap travay nan nou, n ap travay tou, n ap mete may. Tande, e a di, mwen menm se yon pastè m ye. Si jodi a m kapab di w sa, ou pa bezwen wont okenn moun k ap pase pou ta di w pa resevwa Bondye. Jodi a menm si w vle kounye a m mèt met ajenou, m ap priye pou ou, w ap vin wè ke tout bagay bon. Bon pas, kòm m prese la, m panse pwochèn fwa n ap fè tout bagay, n ap fè tout bagay. Ou tande, n ap pale, Bondye beni w. Men, m gen panse ke nan zòn nan ou rete kanmenm? Wi, e nan zòn nan la m rete, la m ap frape, la m ap bay kou. Legliz mwen anlo bwa la. Nenpòt ki lè ou ka pase m yon vizit. Ok pas, pa gen pwoblèm. Mèsi wi. M pral fè lari avèk misye, paske avèk misye m gen chans lè m fè lari avèk misye menn. Menm genlè solo fè la yo menm. Ah, jan m wè la la papa, ou sanble yon nèg ki gen zèv sou ou la eh. Pa tèlman, men nou konnen may k ap mete. Oh, men bon grenn nan malkadi sa k genyen? Genyen cho. Frè mwen, frè. Mwen alèz, m al ka di. Wi. Oh. Ap bay moun yo kou. Enben, e kou li ye, bro. Anyen ankò, non? Bèl jè, papa. Yo, m gen nan misye ka nan baz tou, men. Bon, m di w. Se rèd, papa, men sa gen. Sa k ap fèt, di m non. Kòkòt, yè swa m sot fon kou la pitit, m byen pase, m bon sou vakabon an pitit. Ou konnen nou menm nou pap pran kou. E kou n ap bay? Men. Sa gen nan sa yo? Ah, ou konnen. Bagay k ap frape. Fo kòb, yo gen fo kòb sou. Ou k ap vire ou pa gen fo kòb sou ou. Oh, oh, e mesye nou kite m ap fè grimas, gad on pil tenten. Ou genlè pa mache ak fo kòb la. Ou konnen m pa sòti san fo kòb menn. Mesye pou fòs medam mwen k lan la, mesye, depi m prezante sèlman m pase. Oh, oh. Dènyèman n kraze 2 ti bis, ou konn kòman n kraze yo? Kounye la, nou wè y ap pase, n ap rele yo, yo gade nou sou aparans. Di bon, m rele l pou mwen. Rele l, rele l. Wikenn li ye. Alo, kòkòt. Kote w ye la, pitit? Men m sou plas la, ou konn plas la? M sou plas la. Ou konnen m te di w aprè midi a la m t ap tcheke w. Epi m rankontre a zanmi m nan la. M sou plas la. Kou w ap moute mach la, w ap wè m chita. Anben oke cheri. Dakò madanm. Anben sa n ap fè? Ann ale. Pitit, enben nou prale. Ann ale. Sa w panse? Ann ale. Ann ale pitit. Kounye la pandan y ap gade nou sou aparans konsa, kounye la mwen m gentan jwe yon kou, m rale lo kòb la. Medam yo estomake. Medam yo gentan estomake. Epi sa n fè? Kounye a nou menm kòm entèlijan nou di yo prete nou telefòn. Yo menm y al kite telefòn nan men yo. Kounye la nou ba yo kòb la nou di al achte. Aya nou fon pa pou 1 pou 2 n deplase. Nou bon sou yo. Nan lari a n ye la mafya m pa konnen n ap kraze lòt fwa. On lòt fwa wi men. Yo, n ap kraze nan baz men. Abe n ap kraze nan baz. Alèz. Yeah, yeah, n ap kraze frè m. Sucio, embrocado que diga, no sucio, no con yema. Sa k gen la kòkòt? Ann la cheri. Kòman w ye la? Mwen la. Ou konnen m te di w m t ap vin kote w? E la baz zafè. Epi m toujou pase nan zòn nan, m pa janm swiv sa non. Si te moute mach eskalye a dwat t ap toujou jwenn mwen. Sa w di m la, ebyen men zanmi m nan m te di m pral chèche a wi. M prezante w Daymen. Mwen se Daymen, e ou menm cheri? Ok, e ou menm? Prezante w Alisha. Ah, mwen se Kasou. M kontan nan baz la wi medam. Ebyen chita non pou Eksplike m jan baz la fonksyone. Eksplike nou kòman baz la fonksyone. Ou konnen jodi a e wikenn li ye, fòk nou pran lari a pou nou wè sa k gen nan djakout mesye yo nan lari a. Pa gen pwoblèm pitit, talè m pral montre w kòman l fonksyone. Mwen menm cheri doudou, m pa kache di nou sa, m pa nan pran fo kou ankò. Sa w di m la? Oh oh, wè yè swa cheri an m bon sou youn, mwen bon. Ay sa fè m pa twò la? M tèlman bon sou li pitit men l kite mak li. Sa w di m la? E dous li t ap dous. Souse m pa gen pwoblèm sa, men cheri m leve tout sa gen posede. Ebyen jodi a baz la full. Pitit m gon lòt k ap vin la talè konsa. Sa tèlman anlè li menm, sa pa janm bay kou rate. Sa k gen nan djakout ou m wè w poze la, mwen pa renmen dlo poze non, fò w di m sa k gen nan djakout paske m bezwen konn sa k gen nan djakout. Mwen menm chè m pou manman m, manman m panse se yon timoun mwen ye. Sa w di m la? Depi pakan pa pye m, manman m pa konn ki pakan pa pye m, manman m pa konn sa m ap mennen nan lari a pitit se dil malfra nèg yo pitit pran lajan sou yo pitit epi ba yo 4 pat epi mache. Sa w di m la kijan w fè l menm? Oh pitit m ba yo pwostè m vire m pa menm ba yo plezi. Oh pa m la cheri. Ou lage m nèt? M pa lage w, m ta pral rele w wi. Kounye a w fè lòt baz. E pa vre, ban m prezante w medam yo. Men ti tèktèk m t ap pale nou an timoun. Sa w di m la? Ak gen, nou nan lari a? Nou nan lari a, e pou lari a nou ye pitit. Sa w kontan? Ah, mesye ap ba nou kou nan lari a. Fò n remèt kou. Nou pral moutre medam yo kòman nou menm nou bay kou. Se sa vle di nou menm nou pa jwe nan lari a. Ditou. Medam sa yo, y ap pran fake fo, ranmase fo lajan nan men vagabon. Ou pa konn sa ki nan la. Men mesye yo pa vin pou lapè menm non. Nou menm n ap moutre yo sa k fanm. Pandan w di sa pitit, m sot pran yon kou la tou dènye la mwen avèk Daymen pitit. E pa ti kou non. E poutèt sa m tcheke zanmi w lan pou l ka di m, pou l ka moutre m kòman mouvman lari a ye paske vakabon nan Sendomeng yo soti pou yo fini avè m medam. Nou menm nou pa jwe, nou pa jwe, nou pa vin pou lapè menm. Nou pral moutre medam mesye yo sa ki fanm. Ebyen sa n ap fè? N ap tou ale oubyen n ap rete toujou? Nou pral nan bouda mesye yo. Ebyen ann ale non medam, sa nou Kòm kounye a baz la reyini a 5, nou pral ba vakabon yo kou piti. Men medam yo.